Radio Télé Patriote ap prezante w Konsyans Patriyotik avèk Jean Robert Saint-Elus. Konsyans Patriyotik, yon emisyon sosyopolitik danaliz, refleksyon ak konsyantizasyon de mas. Nou soufri ase. Yo divize n ase. Nou fè bak ase. Nou detwi peyi sa a ase. Lè a rive pou tout Ayisyen pran konsyans. Pou nou wè ke divizyon, rankin p ap mennen n pyès kote. Zansèt nou yo te ini, nwa ak milat, pou ba nou libète. An nou kite diferans nou yo pou nou swiv bèl egzanp zansèt nou yo te ba nou. Bonswa entènot, bonswa telespektatè, bonswa kamarad, zanmi ou sou emisyon pa w la, Konsyans Patriyotik avèk zanmi pa w Jean Robert Saint-Elus. Nou vini yon lòt sòti ankò pou nou pote emisyon pa w la pou ou, Konsyans Patriyotik. Nou bezwen pran konsyans, Ayisyen, e anpil nou konprann e nou wè sa, nou ale lòt kote, nou wè peyi a gen kòb pase ladan l, sa fè nou lan ke kamyonèt la, nou kite kay vwazen ale kite nou, lòt kote devlope, epi nou menm se bak n ap fè, se yon kesyon de konsyans, paske gen kòb ki pase, genyen gouvènman ki pase, gouvènman yo olye yo fè travay yo, yo pito anrichi pòch yo, e ke o detriman de peyi a. Donk, si yo pa gen konsyans, yo p ap fè anyen. Yo just konsyan de pòch yo sèlman, men yo pa konsyan de peyi a. Ankò yon fwa, nou pase pou nou prezante w Ayiti, quel littoral? Ki litoral nou ta dwe genyen e pa rapò avèk yon peyi ki di se t on peyi touristik? Lontan nan Karayib la, anpil moun te konnen vini Ayiti epi respekte Ayiti pou sa ke l reprezante nan Karayib la, non sèlman pou istwa li e pou sit touristik ke nou genyen ki natirèl e ke ki ka atire touris un peu partout. Men, dirijan nou gen la yo, yo pa travay pou sa, yo pa travay pou nou atire touris. Paske touris la li menm, kisa l ap bezwen? L ap bezwen enfrastrikti, l ap bezwen kouran, l ap bezwen sekirite, sekirite an premye. Kiyès k ap vini lè l konnen ke on zòn se zòn de non dwa, on kote w ap kouri la, bandi ka rete l kanpe machin, oubyen nèg ka rete la a, yo di y ap fè manifestasyon, yo pike kawotchou machin trelè mete atravè wout la, epi touris sa li menm ki ta pral pase lan wout sa, li pa ka ale kote l ta dwe ale, oubyen l pral rate vòl li, li pa ka rive èpòt oubyen pou l retounen al lakay li. Donk, on moun konsa, li p ap vin Ayiti. E la an Repiblik Dominikèn, nou kapab di nou konbyen milye touris ki rantre pa ane, donk kòb yo repoze sou touris. Donk nou menm Ayiti, kisa n ap fè? Dènyèman yo di Ayiti is open for business. Pou yon moun, pou yon peyi open for business, gen minimòm nan pou l bay. Fò l gen enèji. Pou yon moun vin fè biznis, fò l jwenn enèji pou l ka fè biznis la. Fò gen enfrastrikti, fò gen wout. E sa k pi enpòtan, fò gen sekirite. Premyèman, mwen menm m pase Ozetazini, m gade mwen wè bò lanmè Etazini, bòdmè a, kijan yo trete l, se milyonè ki rete la. N ap gade, m ap montre nou sa, ou wè kay sa ke n ap wè la, se kay milyonè bò lanmè a l fèt. Malere pa ka rete bò lanmè. N ap wè se la yo mete bèl restoran, bèl kazino, bèl otèl. Nan gwo peyi serye. Yo itilize lanmè yo a, yo itilize bòdmè lan kòm on lye touristik. Tandike lakay nou, ki sou on il, mwen ta di, lè m enkli Sendomeng, enben, se la ki ta on destinasyon touristik, enben, bò lanmè nou an, kisa nou fè ladan l? Se ti ajoupa, se ti bidonvil, se Vilaj de Dye, se Site Solèy, se sa yo nou fè bò bòdmè pa nou an, nou pa fè l atire touris, e ke pou nou fè kòb. Mwen te fè yon vire, apa de Etazini, ki se yon gran peyi, mwen fè yon vire la kay vwazen. La an Repiblik Dominikèn, nou wè yo menm yo kopye tou sou Lèzetazini, zòn lanmè pa yo a, yo fè de gwo bagay ladan l. W ap wè, la nan Boca Chica, Punta Cana, lòt kote, et j'en passe, ou wè bèl bagay yo fè bò lanmè yo, kote gen gwo otèl, kote yo atire touris, lè sa a tou ap gen travay, jèn k ap travay lan edifis yo ki t ap fèt yo, lan otèl yo ki t ap fèt yo, moun ki fè tout kalite mason, ebenis, elektrisite, plumbing, tout ap fè kòb. Epi lè otèl sa yo fini, ti medam yo kapab jwenn djòb lan fè room yo, lan netwaye otèl sa yo, lan fè manje, lan fè bartender, lan sèvi moun bwason. Èske w wè jèn ki t ap jwenn travay? Nou pa t ap gen chomaj sa a, nou pa t ap gen mizèrere sa a ann Ayiti. Mesye dam, nou menm, nou pran pouvwa, an nou wè si nou ka pran konsyans pou nou wè eritaj sa yo kite pou nou, pou n di men sa n te fè. M ap pale a plizyè jèn, yo di pifò politisyen ki vini la a, e kòmsi yo ta ba yo zewo. Pou kote yo pran peyi sa a, avèk kote yo mennen l jounen jodi a. N ap pran yon brek, n ap tounen. Rete branche, n ap tounen aprè poz la. Pa mande peyi Dayiti kisa l ap fè pou ou, men mande tèt ou kisa w deja fè pou li, oubyen kisa w pral fè pou li. Zansèt yo te ranpli misyon pa yo, e ou menm, ki misyon w? Nou retounen, n ap raple w ke ou sou Konsyans Patriyotik avèk zanmi pa w Jean Robert Saintelus. E ankò nou te fè yon vire, jan m te di w lan, kay vwazen an Repiblik Dominikèn. Mwen pral fè nou viv bò de mè yo an, kòman li ye, kòman yo eksplwate li, kòman, ankò yon fwa, bò litoral la, se gwo otèl ki genyen, se lye biznis pou ke nou menm nou ta swiv pou nou fè l konsa. Donk, mwen konnen e konsyan tou, o landemen de 7 fevriye 86, aprè Jean Claude ale, nou te bezwen demokrasi, demokrasi vini avèk tout libètinay. Libètinay sa a pote anpil move bagay pou nou, ase moun fè sa yo vle. M panse ke se aprè 86, moun rete, yo desann anba bòdmè a nan Pòtoprens, al fè Vilaj de Dye, sa trase l pran ti moso pa l, sa epi l vin monte yon ti bout mi, yon ti kat kare epi li di l fè ajoupa pa li. Sa vini bò zòn anba yo, pi ba Bisantnè, li trase, li di sa e pou li. Tout se te tè Leta. Leta la, li pa di anyen, paske se tè libètinay. Enben, yo tou gate bòdmè a. Enben, kisa ki gen bòdmè a? Se kochon k ap mache, enben, moun k ap poupou bò bòdmè lan, epi fè lanmè a sal. Donk, pa gen pwòprete menm, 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 menm. Hum! On pwoblèm. On pwoblèm, on pwoblèm, on pwoblèm. Lakay nou, se malere, malerèz ki okipe bò litoral nou an. Ò, Ayiti, jan m t ap di l avan, sou Jean Claude, anpil touris te konn ale. Si anpil touris te konn ale, nou menm ki vini, nou di nou vle demokrasi, nou vle chanjman, nou chanje l, m panse se ta pou byennèt peyi a, se plis estrikti nou ta mete pou ke nou fè plis touris rantre, se sa l ta ye. M ap mande èske nou pa wont politisyen nou yo? Paske èpòt, m ta ka di François Duvalier, kòm nou rete, nou rele l Toussaint Louverture, se sa nou ka fè sèlman, chanje non an, men nou pa ka fè pou nou bay non pa nou. E pou nou fè yon lòt bèl èpòt, plizyè menm, epi pou nou bay non pa nou pou l fonksyonèl, nou menm ki vini, se pa chanje non èpòt, sa François te fè a. Ki efò nou fè pou nou avanse avèk touris la? Anyen. Te konn gen kouran 24 sou 24. Lè Jean-Claude te la, enben koulye a, e blakawout nèt al kole. Se goumen, se bandi, se gang, se kidnaping. Nou te konn mache nenpòt ki lè nan Pòtoprens e ayè, vil pwovens lan menm, se pa pale. Ou konprann? Ou ka mache kòrèkteman, ou pa pè pou konnen pou di men gen yon, e te gen ka gen ti vòlè, ti vòlè piti, wòwòt. Men afè moun ap rale gwo zam, bandi anpeche w mache a, pa t konn gen sa. Donk si nou pran peyi, n ap fè peyi mesye, m panse ke fò n repanse, fò n rebat kat la, fò n wè peyi sa a menm jan avèk lòt kote, kay vwazen k ap avanse, enben w ap wè ke yo met sekirite lakay yo. Dènyèman m ap vwayaje, m ap sot Ayiti, m prale an Repiblik Dominikèn, kiyès ki te lan avyon an, se te Joe Lambert. Joe Lambert ki se yon palmantè, yon senatè. Ebyen, pifò mesye sa yo, yo gen biznis yo isit, yo gen biznis yo lakay vwazen. Yo gen biznis yo kay vwazen an Repiblik Dominikèn, yo pa genyen an Ayiti. Paske yo menm tou, yo pa travay pou ke sekirite blayi nan peyi a, pou ke yo menm yo ka fè biznis. Yo pè peyi a. Kwak yo se responsab, wi, yo ta dwe la pou montre bon egzanp, pou yo fè biznis, pou bay moun djòb, wi. Ebyen, yo menm tou, e kay vwazen y ale, yo fè biznis yo. Pifò, Antonio Cheramy di Don Kato, kay vwazen li gen biznis, li gen apatman, pitit li lekòl deyò, paske yo pa wè avni, yo pa travay pou yon avni pou peyi sa. Sa k nan pouvwa yo menm, se vini, yo jis ap jere pouvwa. Manmèl bèf la dous, yo bezwen kenbe pouvwa, men se pa travay yo travay pou satisfè pèp ayisyen an. Sa k nan opozisyon menm pi rèd, yo jis ap goumen, detwi peyi a, ki pa menm genyen ase, epi y ap detwi l, y ap boule l pou wè si yo ka pran pouvwa. Epi jèn yo, lè yo wè pa gen avni pou yo, yo jete yo, y al lòt kote. Sa k al Brezil, sa k al Chili, sa k travèse an Repiblik Dominikèn, sa k al Giyàn, yo di yo pa vle rete lan peyi a. Se fòt ou menm politisyen. Nou bezwen pran konsyans pou n di, èske n sèvi peyi sa a? Si nou vini nou pran pòs de responsablite, se pou n sèvi peyi sa a, pou byennèt peyi a, pou byennèt jèn k ap leve, ki se avni peyi a. Enben, tout jèn yo wè ki sa ke n ap fè, se kòripsyon, se tout bagay sa yo, nou pa menm wè kòman pou n devlope peyi sa a, jan lòt kote ap fè l, ebyen, yo oblije jete yo. Rete branche, n ap tounen aprè poz la. Chilling, chilling, Boca Chica, e san pwoblèm, pa gen pwoblèm, e konsa l ye. Mwen bò lanmè, nou wè kòman bò lanmè yo eksplwate sa. E se bèl otèl ki genyen, nou kapab wè. Ok. E bèl pisin. E se sa ki gen la. Mwen avèk direktè Omer. Direktè Omer, kòman nou ye? Direktè, bon bagay, bon bagay. Anfòm, anfòm, anfòm. E nou wè direktè Omer, e nou kap wè lanmè a, bò lòt bò a. E konsa ke li ye. Donk, se pa yon espas kote ke pou moun vin fè ti kay, ti bidonvil, ou konprann, se eksplwate l epi fè bèl bagay, bèl otèl kote ke touris ka vini, moun ka vin pran de lè, epi lajan ap bwase, moun ap jwenn djòb, moun ki cook ap fè lajan, moun ki bartender ap fè kòb lan bar, bwason ap vann, se konsa ke li ye. M ap fè nou wè ki jan espas la ye. La, se yon otèl kote ke nou kapab di, nou kapab wè sa la, wè otèl lan. Epi, pisin la, si yon moun ou vle al nan lanmè, ou al nan lanmè. Si ou vle vini nan pisin, ou vini nan pisin, e se konsa li ye, si w pa vle ale nan dlo lanmè a. Medam yo, grimèl yo ki pa vle pèdi grimèl yo, yo vin nan pisin. Ou konprann, lòt moun ki pa gen pwoblèm, y al nan lanmè. Donk, Boca Chica, Santo Domingo, e konsa li ye. Nou bezwen pou nou menm Ayiti, nou ta swiv egzanp sa yo, e ke nou devlope peyi pa nou, pou moun ta santi yo fyè pou yo vin au bord de mer, pou ke yo kapab pran de l'air, yo kapab enjoy lanmè a, paske se pa kote pou yo pral pran sant twalèt moun k ap poupou lan bòdmè a, oubyen ti kay ki fè bidonvil, kote zòn de non dwa moun pa ka pase, paske lè w gen ti kay, ti kay, ti kay, ti koridò, enben se konsa bandi ap jwenn espas kote pou yo kache. Donk, tout kay sa yo ta sipoze kraze, netwaye bò lanmè a, epi fè bèl bagay touristik. Epi lè sa a, pèp ayisyen ap kapab jwenn travay, n ap ka travay kòrèkteman, epi n ap santi nou fyè ke zansèt yo te mouri kite bout tè sa a pou nou, pou ke nou menm nou ka jwe patisyon pa nou, pou n fè misyon pa nou, pou nou fè l avanse. Pa mande peyi Dayiti kisa l ap fè pou ou, men mande tèt ou kisa w deja fè pou li, oubyen kisa w pral fè pou li. Zansèt yo te ranpli misyon pa yo, e ou menm, ki misyon w? Kòman n ap viv moman sa la? Oh, nou santi n good, bon van. Bon van, n ap chill? Yeah. Alright. Hey guys! Coucou! Ok. Ok. N ap byen pase la? Lakay rete lakay. Men nou ta renmen lakay fre konsa, pou bò lanmè, pou bò lanmè a se pa ti kay pou ki ap genyen ti bidonvil bagay sa yo. Pou lakay mwen tou, pou mwen pil touris sa yo, bèl bagay. Nòmal. Ou kontribye a pèt sa yo, e jèn sa yo ki ta ka ede peyi a, jèn sa yo ki ta kapab pote fwi pou peyi a, yo tout ale, yo pa mande tounen, yo di yo pap gen, m kwaze m pale avèk yo, yo di yo pap tounen nan lanfè sa a. Yo konsidere Ayiti tankou yon lanfè. Efektivman, si w pa ka manje, ou lan kè sote, ou sòti, se lè w rantre pou w di mèsi Bondye ou antre. Hein? Ou kote ta dwe ap bay lajan, litoral nou an bò lanmè a, nèg yo se bidonvil ki rete pou fè kach kach pou bandi, lè bandi yo, lè ou gen bidonvil konsa koridò, e la bandi an gen chans pou l kache, paske ou pap ka jwenn li konsa, avan w rive, ey, lap, li gen anpil gwo zam nan men l, lap gentan viktim polis yo yo. Humm. Èske nou anvi fè peyi? E n ap frape lestomak nou pou n di nou se premye pèp nwa ki libere, premye pèp nwa endepandan. Nou bon nan repete sa, men glwa nou, tout glwa nou yo se dans le passé. La an Repiblik Dominikèn, genyen moun nan prezan la ka di men sa yo fè. Yo bat lestomak yo pou di men sa yo fè. Yo gen tinèl, yo fè highway. Ok. M gen pou m pale sou wout, otowout ke yo fè lakay yo. Otowout ki fèt lakay yo pou devlope lakay yo. Nou vini, nou jwi sa yo. Nou woule lan wout sa yo. Nou fè tout bèl bagay sa yo. Nou wè tout bèl bagay yo genyen. E nou se responsab lan peyi pa nou. Nou pa ka di kisa n ap fè pou li. Kòm spot la di, pa mande peyi Dayiti kisa l ap fè pou ou, men ou menm, kisa w deja fè pou li? Oubyen kisa w pral fè pou li? E kesyon sa pou w poze tèt ou. Lè sa a, nou ka di, jenerasyon sa a, yo te reprezante zansèt yo dinyeman, men m pa kwè koulye a nou ka pale de zansèt yo. Zansèt yo wont de nou! Lè n al leve pote jèb flè devan estati yo, Desalin oubyen lòt kote, lè pon wouj pou nou pral fè yon bagay, nou ta sipoze wont! Nou ta sipoze wont, paske yo menm nan lè yo te bay san yo pou yo te ba n peyi sa a, yo te soufè peyi. Yo te genyen konsyans pou yo ba nou peyi sa a ke nou menm n ap gagote ladan l jounen jodi an. W ap swiv Konsyans Patriyotik avèk Jean Robert Saintelus. Antouka, mwen redi l ankò, Ayiti ete destinasyon touristik Karayib la. Enben, nou tèlman fè bak, m pa menm kwè, menm touris lokal nou pa ka genyen. Menm Ayisyen ki anndan peyi a, ki te konn chak wikenn al nan yon pwovens, yo pa ka fè l ankò, paske yo pè. Si Ayisyen ki andedan pwòp peyi a pè fè menm touris lokal, m pa bezwen di w pou dyaspora a, Ayisyen ki Ozetazini, an Frans, Kanada, lòt kote, pou yo ta vini fè touris, pou yo pote deviz, pote kòb nan peyi a, vwa etranje pou ki ta vini. Ou wè tout sa nou pèdi? Lè etranje a tande nouvèl sa ki genyen, men bandi pran de moun y ap rache a manchèt, y ap fè sesi sela, lè y ap konnen ke peyi sa a, blakawout k ap wonje l, fatra, hein, tout bò bòdmè nou yo se malpwòprete, se moun k ap twalèt bò ladan li, bò litoral nou an, e twalèt ki genyen. Yo p ap vini. Gen kèk destinasyon tankou Labadi vrèman, men pou w soti Pòtoprens pou w al Labadi, e fò w pase sou wout lan, wout ka bloke. Se tout pwoblèm sa yo, lè n ap fè peyi pou sa yo pa ta ka repete. Ankò, jan m di an, m gen pou m vin pale sou zafè wout ann Ayiti. Fò n gen otowout. Lè m ap pale sou otowout yo, n ap di ki pwoblèm ki genyen nan wout ann Ayiti yo, ki se yon andikap tou, ki bloke endistri touristik lan pou l ta devlope ann Ayiti. Nou p ap janm genyen l. Paske tout tan sa yo pa respekte, 1, enèji, 2, sekirite. M ap redi l ankò, sekirite. Paske yon moun ki vini pran vakans li, li vin depanse kòb, li vin pote kòb ba nou, li pa ka santi l pa an sekirite. Depi moun nan pa an sekirite, li p ap vini kote sa. M wè de Ayisyen ki Ozetazini ki fin fè yon ane travay di. W ap swiv Konsyans Patriyotik avèk Jean Robert Saintelus. Bon, medam e mesye, e konsa ke li ye, jan w wè l la. Nou kontan e pou nou te rantre lakay ou, pou nou vin pote sa ba ou, kote ke nou mande pou dirijan nou yo pran konsyans, boujwa yo pran konsyans, moun ki gen bank yo an Ayiti pou yo pran konsyans. Paske se yon maryaj antre sektè prive, bank yo avèk Leta pou ki devlope peyi a. Si bank yo kontante yo de pran kòb sèlman, bay kout ponya sèlman, yo pa wè devlope pou moun yo ka gen pouvwa dacha, pou yo ka achte epi pou yo ka peye bank lan, lè sa n ap fè plis kòb. Lè ke nou bay klas mwayèn nan pouvwa dacha, e ke jèn yo k ap leve yo kapab jwenn djòb lan otèl, djòb lan tout kote, lan lòt bagay, si ke nou gen touris k ap mache, enben, n ap fè kòb, nou p ap gen pwoblèm grangou a ankò, e nou menm ki boujwa, nou menm ki gen bank, n ap fè plis kòb ankò. An nou pran konsyans, an nou wè, an nou itilize litoral nou yo, an nou envite gwo bank, envestisè vini, mete sistèm de kredi, bank yo prete moun, gen moun ki gen bèl ide de devlopman, fò yo prete lajan. Fò nou ka prete moun yo lajan, klas mwayèn nan, pou yo kapab fè devlopman, epi ou menm w ap jwenn kòb la bak. Pou nou itilize litoral nou yo, pou nou fè bank, pou nou fè touris rantre, pou nou fè gwo resort. E gen yon lòt pwoblèm, boujwa, moun ki ta di, bon, swadizan boujwa yo genyen, yo pa vle lòt moun soti lòt kote vin envesti an Ayiti, pou vin fè gwo otèl, pou vin lòt bagay. Yo bezwen rete nan ti boutik ke y ap fè a, y ap fè ti kòb yo nan malpwòprete a. Ò, lòt gwo moun ki gen kòb te gen dwa vin envesti nan peyi a. Lè sa w ap fè plis kòb. Se djòb, se travay ke y ap bay. Se swa pou nou rete nou fon mafya e ke depi yon moun vini l rantre pou l fon biznis nou panse se biznis pa nou yo vin pran. Men peyi a, Desalin yo, zansèt yo pa t mouri pou nou sèlman. Yo pa ba nou peyi sa, peyi a pa pou nou l ye sèlman. Nou se gran nèg vrèman nan peyi a, nou se sektè prive, se envesti pou nou envesti. Se nou menm pou ki pran konsyans, nou twò san konsyans. Olye nou ede moun jèn jwenn travay, nou pito swa rantre, genyen ki rantre nan kidnaping. Ou konprann, si yon moun vin fè biznis yo la, yo pito kidnape moun sa, fè moun pè peyi a, epi yo menm pou yo rete y ap fè ti milyon ke y ap fè a. Ou ka fè pi gran milyon lè w open li, lè gen sekirite, lè plis moun ka vini, lè touris ka rantre. Paske la kay vwazen, bidjè moun sa yo se konbyen milya? Lajan bwase plis. Nou bezwen pran konsyans, mesye. Mwen wont. Fon vwayaje. Kòm nou vwayaje, wi. Lè nou vwayaje, mwen vwayaje avèk yon ti wont pou nou gade, pou nou wè la a, sou menm tèritwa lòt bò fwontyè la, kijan bank yo, yo fonksyone, kijan yo prete moun kòb, kijan y ap konstwi, y ap fè de building, y ap fè de otèl, y ap bay moun djòb. Se yo ki se gwo devlopè. Se yo ki devlope peyi. Enben nou menm, nou plis rete nan bay kout ponya, nan pwanyade pèp ayisyen an, malere, malerèz. Se sa nou fè sèlman. Men lavi a gen yon kama. L ap tounen sou nou. Nou pa fouti byen a milyon sa ke n ap fè nan malpwòprete a, nan toupizi pèp ayisyen an, nan kite l nan fènwa, nan malsite, menm dlo l pa genyen, pa gen bon lojman, vwa pou nou ta genyen bon litoral, ki genyen bon otèl pou moun ka viv kòrèkteman, pou nou ka envite touris vin lakay nou. Nou remèsye w. Se te zanmi pa w Jean Robert Saintelus pou emisyon pa w la, Konsyans Patriyotik. Nou bezwen pran konsyans pou nou gen yon lòt Ayiti cheri. Yon Ayiti kote ke tout moun ap ka vini san kè sote, menm jan moun ale Bahamas san kè sote, yo konnen y ap tounen. Menm jan moun ale Jamayik san kè sote, yo konnen y ap tounen lakay yo. Y ale Giyàn, lòt kote Sendomeng, enben poukwa pa moun pa ka vizite Ayiti? Pou yo vizite gwòt nou yo, pou yo vizite Labadi, pou yo vizite 365 pòt, pou yo envite Île-à-Vache, Pik Makaya, Basen Ble, Basen Zim. Nou gen yon pakèt kote. Nou menm ki gen kòb, nou ka fè teleferi, nou ka fè bay ferye, de kote pou w pase de Maryani a lòt kote, ou pa bezwen pase nan machin. Nou ka itilize, nou ka fè l, an nou pran konsyans sa. Peyi a, li byen pozisyone, li gen yon tanperati nòmal. Kanadyen ta renmen vin enjoy. La a kay vwazen, fè yon ti rechèch pou nou wè konbyen touris yo genyen pa ane. E chak touris sa yo, konbyen kòb yo depanse minimòm. Si yon kote ap gen 10 000 touris pa ane, si yo depanse 100 dola sèlman, ou wè konbyen li vin bay? 100 dola. Hein? Li bay 1 milyon wi, dola. Ok? 10 000. Li gentan ba w 1 milyon. M pa bezwen di w minimòm wi, men l ap depanse plis. Èske ou wè ou menm ki bank lòt bò sa yon kòb konsa ap bwase nan yon peyi, enben, ou menm ki bank la w ap gen plis kòb wi ladan l. Paske jèn yo k ap travay, k ap fè lajan, y ap fè kòb la e labank lan y ap vin depoze l. Ba opòtinite a, an nou pran konsyans. Lè sa a, w ap fè yon bagay pou lavi w. Menm si w pa ta la ankò, y ap di men sa ke nou te fè. Pitit nou ap gen pou benefisye de sa. Nou gen bezwen pran konsyans nan peyi sa a e pran konsyans lan pou Ayiti, pou zansèt yo te mouri kite tè sa pou nou. Mèsi pou te ba nou chans pou nou te rantre lakay ou. Bye bye, à la prochaine. Pa mande peyi Dayiti kisa l ap fè pou ou, men mande tèt ou kisa w deja fè pou li, oubyen kisa w pral fè pou li. Zansèt yo te ranpli misyon pa yo. E ou menm, ki misyon w? Se te emisyon pa w la, Konsyans Patriyotik avèk zanmi w Jean Robert Saintelus. Mèsi pou tan ou te ba nou pou nou te rantre lakay ou. Pa bliye, abòne, pataje chanèl nou an. N ap ba w randevou pou yon lòt emisyon. Babay, à la prochaine.